Ban m di w yon bagay, jodi a n pa ka krache pèp la ke peyi a nan yon gè sivil. Mesaj pou chofè kamyon dlo k ap moute al bay dlo Dèlma a Petyonvil. Nenpòt kamyon ki moute anlè Petyonvil al pote yon dlo ale, n ap fizye chofè a lè l tounen. Jimmy no! Jimmy no! Ou bezwen paj la pou pale. Ou bezwen paj la pou pale. Yo fèmen, Ralph, yo fèmen paj la, m ap fè videyo pou m pale. Ou bezwen pale paj la, yeah, ou bezwen paj la pou pale. No, kalme w men. Ok, ok. Nenpòt chofè ki manke al vann yon kamyon dlo, k al pote yon kamyon dlo bay moun Dèlma, k al pote yon kamyon dlo bay moun Petyonvil, lè w ap retounen tou ret anlè Dèlma. Tou plen kamyon anlè Dèlma pa desann. Epi fini. Nenpòt atis k al jwe pwogram Petyonvil, ou pa vin jwe nan geto Viv Ansanm yo, tou ret anlè nèt pa desann. Si yon atis pa ka jwe pwogram nan geto Viv Ansanm yo, ou pa gen dwa al jwe pwogram Petyonvil. Pa gen de Ayiti, yon sèl Ayiti li ye. Kòman Tony Mix pa egzanp? Kòman Tony Mix fè ka al jwe Petyonvil pou ti milat, pou ti grannèg, pou polisye vòlè, pou polisye kidnapè, epi l pa ka vin jwe nan geto Viv Ansanm yo? Depi Tony Mix al jwe Petyonvil pou grannèg, li p ap ka pase Kafou, nenpòt kote li ye a n ap jwenn li. Yon chofè kamyon dlo k al pot dlo Petyonvil bay grannèg pou benyen. Paske yo di e gang e bandi k anba. Enben nan semèn nan la tou, men grenn nan bouda nou pou nou goumen, paske peyi a rantre nan yon gè sivil. Epi fini. N ap fre l la avè nou. Pa vin fè ti operasyon bòkyè. Nou pral ba nou travay pou nou fè.